Alo, bonsoir, Mèt Junior. Mèt Junior, pas de français aujourd'hui. Pas de français aujourd'hui. Écoute. M tande lè, m tande lè pral touye tèt ou, Mèt Junior. Poukisa? Jesus. Mèt Junior, je te pose une question. Pourquoi vous allez tuer ton tête? Pourquoi? Pandan ou dwe m, pandan ou dwe m epi m tande w di w pral touye tèt ou akoz de la move lavi an. Remettez-moi mon l'argent d'abord. Remettez-moi mon l'argent d'abord. Epi aprè w mèt touye tèt ou. Ou dwe m epi m tande w pral touye tèt ou avèk lajan m nan ba zago w. Epi Mèt Junior, laisse-moi te dire quelque chose. M tande w pale de move lavi. Kòman moun nan move lavi? Kòman w ka eksplike sa? Non, bon, m oblije mande w. Ou leve, Bondye ba w posiblite chak jou pou w pran direksyon bouch ou, epi m tande w pale de move lavi. E lòt moun ki pa ka fè l yo? E lòt moun ki pa ka fè l yo, nan kisa yo ye yo menm? Oh! Ou pa dwe fonksyone an lachte nan lavi a, depi w te gentan la, se yon siy, se yon siy ki montre ke w nan konba. Se met grenn nan mouda w pou w avanse. Se met grenn nan mouda w pou w goumen. Paske w gon manman k konte sou ou, ou gon papa k konte sou ou, ou gon frè, ou gon tout yon kominote k konte. Men mwen menm mwen konte sou ou. Paske kòb mwen fò w remèt mwen li. Kòb mwen fò w remèt mwen li. Men Junior konsidere tèt ou tankou yon cheni. Konsidere tèt ou. Aksepte ranpe nan mizè jodi an. Aksepte ranpe nan bagay yo pa bon jodi an. Aksepte ranpe nan depresyon, nan kalamite, nan strès, nan tout vye bagay. Aksepte ranpe ladan yo jodi an, demen si Dye ve pou ka vole nan bonè. Pa manyen afè moun, pa gen lide sou afè moun. Ranpe nan mizè a, ranpe, fè kòmsi l te dous. Epi demen si Dye ve ou gen pou pouse zèl pou vole nan bonè a. Konsidere tèt ou tankou yon cheni. Kòman depi tèt pa koupe se menm chapo? Ki tchanpan w ap repete la? C'est quoi ce tchanpan? Ne dis pas ça! Ne dis pas ça! E te lontan lamàn te konn tonbe, kounye a pa gen bagay konsa ankò. E met grenn nan mouda w avanse al pran chapo a pou fre nan tèt ou. Chapo a p ap vin tonbe kote w kanpe, p ap vin tonbe nan tèt ou kote w kanpe a. Oh oh! Pa bay m rayi non, pa fè pou, ou t la jèn ou ye, ou gen tout san w sou ou, w ap vin di depi tèt pa koupe, ou espere met chapo, kilè, kibò? Jèn parèy ou ki fin lekòl ki pa ka al aprann anyen, paran yo pa ka peye fakilte oubyen inivèsite pou, kisa w wè yo fè? Ou wè gen nan yo la ki vann pap padap, gen nan yo la ki fè lòt ti komès an liy pou yo degaje yo. Ou wè kisa yo fè? Ou menm ou chita la w ap grate santi epi w ap mache fè kredi sou katye an, epi aprè kou depresyon moute w pral touye tèt ou. Pa fè m bagay konsa tande mèt Junior. Remèt mwen kòb mwen dabò epi w mèt touye tèt ou. Mwen menm sèl konsèy m ap ba ou mwen menm, konsidere tèt ou kon cheni. Aksepte bagay yo jan yo ye an, pran yo avèk pasyans, avèk detèminasyon, epi demen si Dye ve pou w ka vole al nan bonè a. Remèt mwa mon argent.